kwè vwazen. Vwazen. Eskize m wi pou reta a. Dakò vwazin, pa gen pwoblèm. Ok, ba li la menm. Mèsi anpil wi pou kado an. Dakò, pa de kwa, dakò. Bon, avrèdi vwazin, m p ap rete anpil non paske ou konnen ke m te di w m t ap vini, lesansyèl se ke mwen vini, men m gen pou m pase kot yon zanmi m la tou sa, se rezon sa k fè m p ap rete. Bon, mwen konprann sa paske mwen menm tou m anvi pale avè w anpil paske nou gen anpil bagay pou n diskite tou sa. Sa w di m la e t on vizit doktè? Bon, lesansyèl se ke nou wè paske depi lè w te vin se ke mwen te gen chans fè sa, li t ap vrèman bon pou mwen paske w te vrèman manke m, m te anvi wè w anpil anpil. Ebyen ok vwazen. Ebyen dakò. Ok. Ebyen dakò vwazen, se pa yon pwoblèm. Ebyen dakò, mèsi anpil wi. Bye. Oh sa k pase vwazen an la, l apèn vin la an, epi nou pa menm ret chita pale menm li gentan ale. Piga l fache non pou reta m te pran l lan. Ou panse l ta di m sa? Pou ti sè vwazin nan di m ke li renmen m, epi pandansetan ke mwen menm se vwazin nan ke mwen renmen. Paske depi lè Zayen fin di m konsa ke echèk lan se pou mwen an, objektif mwen se pou m genyen vwazin nan. E fòk mwen fè tout sa k posib pou m genyen vwazin nan. Bondye m ap mande w fòs paske jan ti sè sa vin di m bagay sa la, m pa swete sa vin yon pwoblèm pou mwen. E fòk mwen genyen vwazin nan. M swete ke w ban m yon refleksyon Bondye jis pou m wè kisa m kapab fè pou m elwanye ti sè vwazin nan sou wout mwen. Paske bagay la vrèman di pou mwen. Frè pa m! Sa k gen la menm? A monchè menn, e pa m ba w lanmou pa pran. M oblije ret nan mwen menm menn. Sa k fè sa brother? Paske avanyè m vin kote w, m vini eksplike w yon bagay sa yon nèg fè m, an gen nan betiz w ap pase m. Monchè, m pa pase w nan betiz non, nou menm laplipa de Ayisyen, nou alèji avèk verite baz. M te ba w verite. Ou pa t ban m verite Wilkens. An m pa ba w verite? Non. Yow frè! Gentan m ap di w sa baz, fanm nan te vrèman anfòm wi. A men, e sa l ye menm? Kote fanm nan baz avè Toto diferan men. Sa misye ap di la menm? Pa di anyen non baz. Men wa sonje lanmou pa gen koulè nan sans sa w ap di a. Non m konprann sa w di a, men w pa konprann sa m ap di lan tou menn. Yo frè m, sa gen menm. Kòm ou di w renmen fanm nan, si w ap jere m pou m lage fanm nan nan men w. An poukisa jere ankò la menm? An ki jou ou bon patnè m ke misye? An ki jou ou ta fè sa m ou ta jere sa mwen e kòb ou mande a sou sa ou sot di m nan? Tande ban m di w yon bagay. Wè si e travay m ap travay avè w, m ap travay ansanm avè w. Men baz si e gratis konsa pou m al kot fanm sa m pa kache di w m pa prale Men m ba w yon bòs pou w ap kòman pou m ta pran w ap travay avè m. Tout sa. Daprè jan ou fin pale la m pa t ap janm pran w travay avè m non baz. Ah monchè pa di sa monchè. Bon ou gentan konnen m ka plis jere fanm nan pou ou non sans baz. Bon jan m al kot fi an m ka plis bon sou li pou ou baz. Men pou m byen di w si w jere m kounya m ap gentan konnen e nou kòm m ap travay. Anben ok kòm ou di w ap jere sa mwen an men m jere w m jere w ava men. Sa pa oh baz non monchè ah monchè wap derespekte met sa menm bal li pa ka achte non frè met sa nan pòch mwen toujou men sa tande baz e sa wap pot ban mwen pwochèn fwa baz fòl ka achte 2 ti chachè diri ti ti lwil yo baz m pa manje diri chèch non baz fòm ka pran ti ti Ah monchè m bò jere to bay mwen m bò jere bay la mwen m oblije lage baz. Yo ou pa di m kilè non wap pot bagay la rès la ban mwen. Anben ok demen menm. Demen ah monchè èske wap potel ban mwen lakay mwen menm. Anben ok map potel ba ou lakay mwen. Ah pran sa non frè. Pran wout la avèl baz. Vwazen. Alo vwazen. Alo bonswa vwazin. Kòman ou ye? Mwen trè byen wi vwazen e ou menm? Mwen byen gras a Dye. Ok. Bon vwazin m pa konnen pli ta èske vè 4 è edmi pral 5 è èske wap disponib pou nou te fè yon ti sòti jis pou nou te kapab pale paske ou konnen nan moman an pifò bar yo fèmen tou sa. Yo pa dakò moun reyini anpil. Ti plas bò, tou prè bò lakay ou a, m panse ke li te kapab pwobab oblije si ke w te gen disponibilite pou n te al fè yon ti tan lòt bò a. Ah ok, m ap disponib wi. Ebyen dakò, m ap pase dèyè w nan 4 è edmi pou al 5 è, dakò? Ebyen ok, a 4 è edmi. M ap wè w pita, dakò? Babay. Ciao. Nefta! Nefta! Wi? Vin ba la tanpri. Vwazen an gen pou l sòti avè nou wi pita. A kilè? A 4 è edmi l ap pase chache nou. Ok. Li pa di ki kote l ap mennen nou? L ap mennen nou nan yon plas ki tou prè an. Ou konnen nou poko fin konn zòn nan. Ebyen ok. Al prepare w, mwen menm tou m pral prepare m. M pa penyen kò m non. Non, tèt ou byen penyen la, w pral penyen. M pral prepare m tou wi. Ebyen ok sista. Se pral premye rankont nou wi. Kote ke nou pral fas a fas. Bonswa vwazen. Mwen byen gras a Dye, ou menm? Mwen anfòm wi. Non, m salye w se pa vre? Non, m pa vle dakò. Non. Sè w pa la silteplè? Mwen menm di si m bèl menm. E ou gentan mande m pou sè m. Oh mwen, m pa salye w? Èske m pa salye w? Li la. Se pa nou. Dakò, mèsi. Mayou? Di mwen. Wi. Vwazen an la. Anben, m fini wi. Kòman ye la vwazen? Mwen anfòm vwazen, ou menm? M fini, ann ale non. Ann ale Nefta. Ou vrèman chik wi. Mèsi vwazen. Dakò se bon. Ilèvrè ke se pa sa m ta swete pou moman, bon, kòm tout kote fèmen, nou oblije jis pran ti detant lan la. E sa wi, vwazen. Wi, se sa li ye, vwazen. Bon, di m non, kòman aktivite travay ou ye? Eksplike nou, paske nou pa t gen chans pale sou sa. Pou le moman, travay mwen fè yon kanpe. M pa al travay pou le moman. E ou menm, ou toujou al travay? Mwen toujou ale, men sof ke yo diminye nan lè de travay yo, tou sa. Men kanmenm, mwen gen chans ale. Ah, men pito w ale olye w pa ale ditou. Wi, se sa. M ap fè yon ti leve, m ap mache, m ap gade Ah, ok, ou mèt fè yon ti vizite. Lè m prale, m ap fè konnen. Wi, chè. Bon, a vrè di, ou konnen ke lòt jou lè ke nou t ap pale a, m te di w konsa ke mwen gen anpil bagay pou m pale. Ah, ou te di m sa. Wi, se sa. Anplis tou, ou sonje dènyeman, lè ke mwen te avèk zanmi m nan, Zayen, kote ke m te di w konsa ke misye di m ke l te renmen w nan, ou sonje lè ke ou te fin pale avè m? Aha, m sonje. Si m di w depi aprèzavwa ke m te fin pale avè w, m te fin fè w pa de santiman Zayen pou ou a, m pa janm sispann panse avè l. Vrèman? Sensèman. Ilèvrè ke m te konn wè w oparavan, m te toujou ap swiv ou, tou sa, kòman ke ou konpòte w, tou sa. M te toujou ap swiv sa, men sitou aprè Zayen fin di m sa, m vin remake ke gen yon trezò kache nan ou ke m pa t janm dekouvri. Se vre, vre. Sensèman. Sa mwen a, e pa sa.